Bonjou, bonswa tout moun. Se avèk yon tristès nou antre lakay ou. Nou vin fè w konnen youn nan atis Kafe Kreyòl TV yo, li pèdi lavi l dimanch ki te 11 avril la. Ou menm ki s on fanatik Kafe Kreyòl TV, ou s on fanatik Dil pou Dil, ou menm ki gade feyton sa depi nan epizòd 1 rive nan epizòd 108 lan, ou deja wè de ki atis mwen pral pale a. Li rele Kòmandan Bout, vrèman non l ki se William Désir. Atis lan pèdi lavi l 11 avril 2021. E avan nou antre nan tout detay, n ap fè yon ti rezime pou ou sou atis la. Kiyès li ye? Ki wòl li te jwe nan Dil pou Dil la? N ap fè w konnen Kòmandan Bout nou rekonèt sou non ki se vrèman non l, li te nan baz Dema Fidem nan. Kote Dema Fidem t ap mal jere nèg yo, e nan apre yo te vin moutre w Kòmandan Bout li menm, li te al andeyò pou l mete dyab sou li. Kote lè l te vin retounen, e bèl papi li menm, li te voye Blood New York ansanm avèk Bazò al tire sou Dema Fidem. Se akoz de Kòmandan Bout, lè Bazò te vin tire, epi Kòmandan Bout li menm li te pare, Dema Fidem pa t pran bal. Apre kèlke epizòd fin pase, nan fen epizòd la, Kòmandan Bout li menm li t al Sendomeng, li te vin retounen. Je Klere te vin ba l zam, e pandan lapolis yo te nan zòn nan, yo te mete Kòmandan Bout anba kòd. Pou sezon 2 a, tout moun t ap retann Kòmandan Bout nan sezon 2 a. E vin fè w konnen, avèk yon tristès, ke Kòmandan Bout li menm, li pèdi lavi. Ou menm ki se yon nouvo sou chanèl la, m ap mande w si w poko abòne ansanm avèk chanèl la, avan n antre nan tout detay, se abòne pou w pa rate youn nan videyo ke n ap poste sou chanèl la. An nou antre nan detay la apre rezime nou sot fè a, e si w poko konn kiyès ki Kòmandan Bout la, n ap kite yon ti bout videyo nan fen videyo a pou w wè kiyès ki Kòmandan Bout la, kijan li konn ap bay plezi. Kòmandan Bout, nou rekonèt li sou non William Désir, sa se vrèman non l. Kijan li ta pral pran lanmò l? Kòmandan Bout li menm li te malad. Li te toujou gen yon kriz. Dimanch ki te 11 avril la, zanmi l yo te pase lakay li, yo te vin dèyè l pou l al jwe boul. Men fanmi an konnen li malad, lè yo vin mande pou li, yo di li pa la. Men Kòmandan Bout li menm li te anndan kay la. Apre kèlke tan, zanmi yo ale, epi Kòmandan Bout li menm li te tande sa, li pran rad li, li pran tenis li pou l al jwe boul. Lè l rive sou teren an, lè mesye yo wè li parèt, yo te konnen li malad, yo pa kite Kòmandan Bout jwe. Nou rekonèt sou non William Désir ki pèdi lavi l. Lè yo pa kite l jwe, yo di li malad, li p ap kapab jwe. Lè Kòmandan Bout wè sa, li vire do l, li ale lakay li. Pandan li rive lakay li, moun lakay li pa konn sa, li ale li moute sou yon do kay. Kote li t ap chat nan telefòn e li t ap chache sinyal pandan l sou do kay la. Men avan Kòmandan Bout te mouri, li te fè yon pòs, n ap li l pou ou e w ap gade ansanm avèk nou. Sa tris anpil, anpil. Ou menm ki s on fanatik Dil pou Dil, ou kapab kite mo pa w anba nan kòmantè a pou atis pa nou an ki se Kòmandan Bout. E avan l te mouri, li te fè pòs sa. E l t ap pale, l t ap di manman, malgre nou pa fè anpil tan bò kote w, zanmi m, fanmi m, zantray mwen yo, mwen pran devan m ale pou yon nouvo mond. Anpil tristès ak anpil dlo nan je. M ap separe avèk nou, men elas! Si nou fè menm zèv, n a rankontre, moun mwen yo, kou a di anpil. Men, nou oblije asepte l konsa. Mwen konnen gen anpil moun ki goumen avè m jis jounen jodi a mwen kite tè sa. Men m ap di nou mèsi anpil. Mèt latè ap remèt nou yo. Lavi fè m pa gen tan rekonpanse nou. Elas. Sa se kòmandan Bout li menm ki te fè pòs sa avan l mouri. E pandan kòmandan Bout li menm li te sou do kay la pandan l t ap chat, kòmandan Bout li konn gen yon maladi ki pran l ki se yon kriz, e kriz la pran l pandan l sou do kay la, kòmandan Bout li tonbe anba. E malchans pou kòmandan Bout, akote kay la, yo te gon fòs yo t ap fouye. Kote l sòti anlè a, li tonbe nan tou a. Apre kèlke minit, vwazin yo rele moun lakay li, yo di William tonbe nan tou a. Lè y al gade, yo wè kòmandan Bout, e l te yon kòmandan Bout, li gwo nèg, sa vle di li fwape anpil. Lè fanmi an wè sa, yo desann avèk yon nechèl, yo pran l. Men, li te gentan ap bay anpil san. Li te frape nan tèt anpil. E yo kouri arive jwenn yon moto pou yo mennen l lopital. Se konsa kòmandan Bout li menm, li t ap bay anpil san. E l te gentan pèdi anpil san. Men elas, yo pa t gentan rive lopital ansanm avèk kòmandan Bout. Se la li ta pral pèdi lavi l. M konnen nou menm nou se fanatik Dil pou Dil, tout moun konnen kòmandan Bout nan prizon nan e sezon 1 an ki se Dil pou Dil, sezon 2 a li posib pou l te parèt. Men elas, lanmò pase kòmandan Bout ale. Ou menm ki son fanatik Dil pou Dil, ou kapab kite mo paw anba kòmantè sa, anba videyo sa. E m kwè tout fanatik Dil pou Dil yo e tout fanmi kòmandan Bout ap wè l. E n ap di w antèman an poko fèt, ou menm ki ta renmen ale, ou kapab kite yon kòmantè pou di sa. E n ap di kòmandan Bout RIP. Ke nanm kòmandan Bout repoze anpè. Menm jan l te fè pòs lan, li te gentan konnen li prale. Se vre kòmandan Bout te malad, men arive yon lè l te fè pòs sa. E l ale nan mond. E l di, si nou fè menm zèv, n a rankontre. Ou menm k anba pòs sa, gade pou wè ou menm jodi a, si w ta mouri, ki bò ou prale? E si w poko prepare, mwen envite w asepte Jezi. Paske ou pa konn kilè lanmò ap parèt. Si lanmò frape pòt kay ou, ou pa ka kouri pou ap di w pa prale. Depi se ou menm li vin dèyè, ou prale kanmenm. Jan m sot di w lan, kite kòmantè pa w la e kite yon mo ankourajman pou fanmi William Désir. Ann gade kèk ti bout videyo ansanm avè m sou Kòmandan Bout ki te nan Dil pou Dil. Tchaw! Jan pou li sone avèl. Epi tou menn fò n pale misye menn fò bagay yo amelyore pou nou menn. Fòk nou ka manje menn byen menn. Ou sa m di w lan menn. Posib depi l vini map di l tout bagay nèt. E tann map tann li vini la. Menn si misye ap jwe yon ba fason menn ban nou yon ti salè menn pase menn kèt nou pa byen pase la menm non menn. On wè baz lòt baz lòt bò menn. E misye gen nan men l menn. Chè depi gen kòb tonbe bòs la dwe jere nou. Konprann? Epi n vin rive nan yon epòk la tou papa, m pap pè di n sa tou. E chè ki pou ki gen ki dwe tonbe nan baz la. Chak nèg dwe gen chèk yo. Ay fò n fre menn, gade. Mwen m gon tenis la mèt la fòk ou fò n fre menn. Wè bòt mwen, bòt mwen pèdi lafwa epa li kwochi bòs. N ap tann bòs la vini. Depi l vin la. Ou dwa pale menn. Wi, depi l vini m ap pale. Ou dwa pale frè. Ti Dominiken, bon, ou konnen m deja. Depi w fin pale m kanpe dèyè w patnè m. Prensip frè. Si m se yon bagay l ap fè nou pou l tou fè nou menm kite baz la n fini menn. Prensip. Fò n gen nan men nou menn. Ok frè. Yeah dog. Kounye w vin ra papa. Bon, ou konnen. Ou ap banm poto monchè, dat map tann ou la man. Ah, monchè ou konnen gon sèl blokis la patnè m. Sèl blokis m wè la, e pa bay. Men bòs la menm. Lè l vini, pale, pale. Beats baby. Beats baby. Yeah, sa kap fèt mesye? Poze bòs la. Bon, men okontrè la menn, talè la m sot pale avè bòs la la menn, misye kite tout manch yo la, tout minisyon yo la menn. Se se mwen lap tann la avè tout kòb la la menn, sa m vle di nou an. Pou jere bagay yo menn. Paske ou konnen jan game nan ye deja nan men nou deja, ou wè sa m vle di nou an. E sak fèt la tou fò n remèt li rapid vit. Lè n deja mafya, n mafya nèt. Bòs la. Yeah. Nou gon bagay pou nou di wi papa. Pale non mafya. Non. E nou 2 a kap pale men nap bay bout kòmanse anvan. Bout? Wi. Enben pale non a sa. Bon. la, bòs la pale. Bòs la gentan pale avè m. Poze. Mafya pale non, man. Bòs la m pale avè w deja. Bòs mwen ye. Gentan pale avè w. Non, e sa w t ap di sèlman? Kwè sa. M ta swete sa, wi. Gade. Gade sa, se tout bagay anfòm, e pa vre? Wi, n anfòm. Men fò n motive nou la menn pou n al dèyè tout bagay. Wè sa m bezwen lan. Kòm tou m pa kwè m ap bezwen yon pakèt nèg tou. Wè sa m bezwen paske misye ap vin kontre ansanm avè m nan wout epi l ap remèt mwen tout bagay yo nèt epi m ap ba misye kòb li. Epi nou rive kote nou ap vit. Se mwen n ap okouran sèlman. Wè sa m bezwen paske w konnen bagay sa e di l yo ye. E mwen m lage mwen. Nou pa yon cho non bòs la. Respè. Respè bòs la. Bon. Nou nan baz. Ann ale. Ti Paul, nou pa wè w nan baz menm non. Yeah. Sa w sot fè la menm? E kote w t ap di bòs la bagay la menm? Yo, Dominiken poze w tande papa. Ou wè lè pa jan bòs la sot vin la. Ou wè bòs la vin la twò eksite. Byen dan frè, sa w te vle m di frè? Ti Dominiken papa, ann viv jan n ap viv la tande papa, ann poze nou tande frè m. Bay vag tande papa. Se sa frè m.